Ou vle vin pitit Bondye? Ebyen, sèvi Bondye se pa yon bagay ki fasil. Satan toujou sou wout nou pou enpeche nou fè travay Bondye a jan nou dwe fè l la. Se sa k fè, m pote kèk konsèy sa yo pou ou, ou menm menm k ap koute m jodi a la. Lè a rive pou w sèvi Bondye. Bondye rele w. Tande vwa Bondye. Adòpte byen sa ou dwe mande Bondye yo. Paske Bondye konnen li pa sipoze kite w pase jounen san manje. Bondye konnen li dwe ba w rad pou w mete. Dayè, Jezi di sa, si zwazo yo Bondye abiye yo, si flè yo Bondye pran swen yo, e nou menm menm, ki sa li prèt pou fè pou nou? Se sa k fè, nou pa dwe bay tèt nou pwoblèm pou manje, pou kay pou nou rete. Men sa ki enpòtan an, se li pou nou mande Bondye. Mande Bondye pou li montre ou ki sa ki peche. Fè li fè w kwè nan vrè pawòl li a. Mande li pou ou gen konpasyon, pou ou pa dekouraje lè w ap mande li yon bagay, pou ou pa tann anyen nan men moun w ap ede yo. Mande li pou tout moun k ap fè mal kanpe lwen ou, pou ou menm ou pa pratike mal. Mande li pou w renmen jan l ap pwoteje w la. Mande Bondye yon konpòtman k ap fè ou jwenn benediksyon nan men l. Mande li pou ou konnen ke tout glwa se pou li, e devan li ou pa anyen, anyen, anyen ou pa ye. Se sa ou dwe mande Bondye. Mande li jan de bagay sa yo pou w jwenn gras li. Ke w jwenn benediksyon, wi, ke w jwenn benediksyon nan men Bondye. Amèn.